Este joven haitiano se sacó 25 millones la loto y él dice que su gran sueño es casarse con una dominicana. Wi, bonswa tout moun mwen yo, fanatik mwen yo k ap koute m la, Chelo Master sans oublier Achen Lèson. Kote m vin reprezante nou, yon Molèn k ap viv Sendomeng, mezanmi, yon Ayisyen. Li saka 25 milyon goud, mezanmi, nan Sendomeng. E kote Ayisyen sa di li vle plase avèk yon Dominikèn, mezanmi. E si te mwen menm, se pa ta konsa m t ap panse. Ok? Kote m vin reprezante Junior, mezanmi, k ap fè aktyalite nan mond lan lan. E Gazzman k ap mete blofè l deyò, li blo Junior, mezanmi. Kote tout fanatik yo ap di Junior pa dekouraje. Gen 2 atis ki ankouraje Junior Jean Baptiste, mezanmi. M p ap site non yo, m panse ke nou wè apeprè sa m ap di nan, nou wè atis yo ki ansanm avèk Junior ki apresye sa Junior fè a, mizik Junior soti, mezanmi. Ok, e gen fanatik ki voye mesaj pou Junior tou, yo di Junior, pa dekouraje, menm ke Gazzman ta voye kòb pou ou, e apre sa l fin di a, piga w resevwa kòb nan men Gazzman. Si l ta ba ou nenpòt bagay la, piga w pran. Ok, yo di konsa, piga w janm dekouraje nan lavi, e kontinye a sa w ap fè a, bon travay w ap fè a. Mizik ou soti a ki pral kraze mond la, mezanmi. Mwen, atò mwen, mwen kontan. Chelo Master kontan e Archel Nelson kontan. Ok, Junior Jean Baptiste, m ap travay pou ou la. Kenbe la pa moli. Kote w tèm mizik ou di, manman m mouri, papa m pa pran m, zen sa cho, li trè cho. Ok Junior, pa dekouraje nan sa w ap fè a. Kote e gen 2 atis avèk 2 fanatik tou ki pa apresye sa Gazzman ap fè a, e kòmsi jete Gazzman nan afè biznis li tou, e Gazzman tonbe, gen plizyè fanatik ki rejte Gazzman, yo pa fanatik Gazzman ankò. Ok, se sou Junior yo apiye paske yo pa apresye sa Gazzman fè a. Paske Junior 100% se pitit Gazzman Couleur. Ok, li di l fè ADN, se blo li blo Junior. Kote se frè Gazzman nan ki t al fè yon fo ADN pou Junior, mezanmi. E sa pa nòmal. Ok, Junior, e tout fanatik yo ki voye bon kòmantè pou ou, m panse ke ou wè l, ou kapab tande, yo di w kenbe la, pa moli. Ok, kenbe la pa moli avèk travay sa w ap fè a, mezanmi. Se bon travay w ap fè nan kominote a. Ok, e afè Molèn sa ki saka 25 milyon goud nan Sendomeng lan, mezanmi. Ok, kote nou tande y ap pale. Si te mwen menm, m konn kijan m t ap panse l, wi. M panse ke nou menm Ayisyen ki gen nanm, ki gen konprann, nou gentan konnen kijan m panse a. M pa byen esplike l, nou gentan konprann kijan m panse, ok. Ok, e 2 atis ki mete ankadre Junior ansanm avè yo, m felisite yo, mezanmi. Moun ki ede Junior tou, espesyalman Zen Show, m salye w nan kominote kote w ap viv la. M di w ap fè yon bon travay pou Junior kote w ap apresye Junior, w ap fè Junior fè yon bon travay. Ok, m trè apresye nan sa w ap fè a. Ok, kote m vin reprezante nou e ti anons sa tou ki konsène Jean Claude, eskize m, Claude Joseph k ap fè aktyalite nan Ayiti, mezanmi, kote gen de moun ki pa vle wè Jean Claude. Bon, mwen menm mwen konnen se Jean Claude k ap mennen. Kote y ap di se Madam Maniga ki pral prezidan Ayiti, mezanmi, mwen menm m pa kwè bagay sa. E Madam Maniga gentan granmoun, li gen 82 ane, mezanmi. M konn tout mesaj sa yo, fò m pote l pou nou sou chanèl pa nou an ki se Chelo Master, sans oublier Archel Nelson p ap rate okazyon pou l ba nou mesaj li pote pou nou, mezanmi. Afè Junior a, mezanmi, vale tèren nèt. ou menm ki pa branche chanèl sa, ou pap konn zen sa ki se zen Gazzman Couleur avèk Junior. Kote nou wè Tony Mix, m pap di ras, m pap site non rasta, paske rasta sa twò real la, rasta atis sa, li twò real, m pap site non l, m panse ke nou wè l la nan ekran, e kote Tony Mix pase men l nan kou Junior, Junior ap ri, yo felisite Junior nan travay la fè mezanmi. Men mwen menm mwen kontan, m santi m fyè, ok, kote Junior lage mizik, pral lage mizik li mezanmi, ki pral kraze mond la, kote Gazzman di Junior pa pitit li mezanmi, e se pitit li 100%, li fè fo ADN, kote frè Gazzman la ki t al fè ADN pou Junior, epi li di se li menm ki fè ADN. Ok, e fanatik yo apiye kò yo sou Junior, yo di Junior pa dekouraje, e jere sa w ap fè, e w ap fè siksè nan boul figi Gazzman. Ok, e gen de moun ki te avèk Gazzman Couleur, fanatik yo ki te ansanm avèk Gazzman Couleur, yo rejte Gazzman Couleur, yo apiye yo sou Junior Jean Baptiste. Sa vle di ki apèn ap demare la avèk talan ni, e kote Gazzman pèdi okazyon sa mezanmi. E fanatik yo di konsa, e sa vle di ke gen moun ki k ap viv ansanm avè l, li pran pou pitit li, ou gen pou wè moun sa pa pitit Gazzman vre, e moun li rejte a, moun li rejte a, enpi se li ki vrèman pitit li. Sa ka rive byen souvan, li pa vle wè Junior, sa ka rive enpi Junior pitit li 100%, enpi moun li pran pou pitit li a, epi tou se li menm ki pa pitit li. Mesaj sa fèt tonbe, nou menm fanatik yo mezanmi, m panse ke n ap pataje videyo a, n ap pataje mesaj la, e avèk Chelo Master, sans oublier Archel Nelson. Pataje mezanmi, pa kite chanèl la tonbe, toujou abòne, m konnen fanatik yo, nou toujou resan avèk chanèl Chelo Master sa, sans oublier Archel Nelson. Pataje l mezanmi pou nou jwenn tout enfòmasyon sa yo. Mezanmi, m konnen n ap pataje l, m konte sou nou. M konte sou nou, m ap fè travay la mache, ankouraje m tou, mezanmi, pataje l, abòne, ankouraje Chelo Master e sans oublier Archel Nelson. Bondye beni nou. M panse ke nou ap asepte avèk mesaj sa mwen voye pou nou an mezanmi. E, anfèt, nou wè atis sa mezanmi, ki e pa atis non, jèn ayisyen ki sa ka 25 milyon goud kote ou wè l ap manje la mezanmi, l ap manje l ap degaje l la, li di konsa l vle patisipe avèk yon fanm panyòl, li vle plase ansanm avè l. Kote ayisyen sa fè chèlè, l ap manje l gen kòb, e li pa vle wè fanm ayisyèn, li di konsa se fanm panyòl li vle plase mezanmi.